Sony Promo Évangélique ap prezante w nouvèl sou kretyen yo. Nouvèl sou kretyen yo se yon bilten enfòmasyon kote ke nou pale w de tout sa k ap pase nan sektè evanjelik la ann Ayiti tankou lòt bò dlo. Ou bezwen konnen kisa atis evanjelik yo ap regle? Ebyen, vin branche ak nou. Al swiv nou sou YouTube, Instagram, Facebook ak Twitter. Nou se Sony Promo Évangélique. Media Levanjil Awards, yon inisyativ ki vize ankouraje atis evanjelik yo. Loutchina Decis bay nou randevou 20 oktòb k ap vini la nan vant sinyati premye albòm li. Melomania Group bay nou randevou 5 oktòb k ap vini la pou festival Haitianos en Alabanzas nan Santo Domingo. Noche Evangelización de la Juventud, se ak tèm sa HDJME ap prezante nou yon pwogram 29 septanm k ap vini la nan vil Santiago, Repiblik Dominikèn. Tanpèt la pa la pou lontan, se tèm dènye mizik Jean Claude Désiré Zoom ki soti ak tout videyo. Sandy Almazor prezante nou yon nouvo mizik ki titre Nanm mwen kriye. Se tit sa yo avèk kèk lòt nou pral devlope pou ou nan jounal Nouvèl sou Kretyen yo. Rete branche, n ap tounen nan kèk segonn. Zanmi telespektatè Sony Promo Évangélique TV yo, bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade jounal sa. Nou di w byenvini nan devlòpman jounal la. Avan ke nou antre nan detay yo, n ap envite w abòne a chanèl YouTube la, abòne, se meyè fason ou kapab sipòte nou. Lè w fin abòne, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon yo, epi al swiv nou sou Facebook, Instagram, Twitter pou kapab sipòte nou. Media Levanjil Awards se yon inisyativ ki vize ankouraje atis evanjelik yo. Inisyativ sa a pran pa Media Levanjil nan objektif pou kapab ankouraje atis evanjelik yo avèk gwoup yo ki ap pwodui depi lontan men ki pa janm jwenn de medya oubyen de gwoup de moun ki ap rekonpanse yo chak ane. E m panse se nan objektif sa ke Media Levanjil vini avèk Media Levanjil Awards 2019. Nan yon konferans de près yo te bay samdi 31 out pase an, yo eksplike rezon, jan m te di nou an, ki koz yo vini avèk Media Levanjil Awards 2019. Rezon an se ke de 2012 a 2019, yo remake gen yon ogmantasyon konsiderab nan zafè pwodiksyon nan sektè evanjelik la. E yo menm pou yo ankouraje e rekonpanse atis yo, yo deside vini avèk inisyativ sa a. Alò pou premyè edisyon an, ap gen 6 kategori de nominasyon, ki se, Album de l'année, Artiste masculin de l'année, Artiste féminin de l'année, Groupe de l'année, Chorale de l'année, epi Musique de l'année. Alò, pou sa ki gen rapò a vòt, repatisyon vòt yo ap fèt konsa. Piblik la ap vote atravè Facebook, Instagram e Twitter. Totalite vòt la ap konte pou 15 pousan. Rès vòt yo ap repati konsa. Medya yo ap gen aksè pou yo kapab vote a yon nivo de 35 pousan. Sa vle di vòt medya yo pral totalize yon afè de 35 pousan. Epi aprè, ap gen rete 50 pousan, rès 50 pousan sa a, vòt sa a, pral kontwole pa jiri yo. Jean Carlos Messi, ki se PDG Media Levanjil, di trè byento n ap konnen manm jiri ki pral jere Media Levanjil Awards la. Men tou senpleman, li pale de Vanessa Léger Dorélien ki pral jwe wòl komisè pou premyè edisyon an. Aprè sa, gen komite an ki ap travay nan moman an la pou yo kapab sòti lis nomine yo disi 24 oktòb k ap vini la a. ki pral make debi vòt yo sou entènèt la jiska k ap rive jiska 19 desanm 2019. Pou n fini, premyè edisyon an ap gen pou l pran fen 21 desanm k ap vini la a avèk yon gran seremoni gala. Donk, nou felisite ekip Medya Levanjil la ki pran inisyativ sa a nan objektif pou kapab non sèlman rekonpanse atis yo men tou ankouraje yo e nou panse inisyativ sa a ap pèmèt atis yo pwodui plis d'une fason pou yo kapab rekonpanse osinon jwenn prim nan gran gala k ap gen pou òganize chak ane pa Medya Levanjil ki se Media Levanjil Award. Nou di mèsi tou a ekip Bi Gospel lan ki pèmèt nou jwenn tout detay sa yo konsènan Media Levanjil Award 2019. Loutchina Decius bay nou randevou 20 oktòb k ap vini la nan vant sinyati premye albòm ni. E nan vant sinyati sa ap tou gen yon konsè e atis envite yo se Tamy, Frè Gab, Akela Dorvil, Evanjelis Jeffrey, DJ Orly, Yahweh Jireh 95 epi Apot Montry. W ap bezwen sèlman 1000 goud pou kapab genyen CD epi asiste konsè sa a 20 oktòb k ap vini la a mezanmi ann al sipòte Loutchina ann al sipòte l se premye albòm li pral soti donk nou gen obligasyon pou nou sipòte l paske meyè fason nou ka sipòte atis yo se lè nou achte albòm nan se pa di ke nou renmen yo nou renmen yo men se al achte albòm nan se meyè fason w ap ka sipòte Loutchina Decius. Donk, make dat lan, 20 oktòb k ap vini la. Se nan Le Villate ki twouve li Petyonvil. Lòt enfòmasyon n ap pataje avè w ki gen rapò a albòm, se Frè Alexis ki anonse albòm ni pou 2020 k ap vini la. Nou konnen Frè Alexis se konpayon, se bon zanmi, se frè. Se alye, nou ka di bwa dwat tou Frè Gab. So, nou tout konnen ki enpak albòm Frè Gab lan te fè pandan ane 2019 la, ebyen Frè Alexis ba nou randevou 2020 pou albòm ni an. Donk, n ap tann albòm sa avèk anpil pasyans. So, 2020, met sa nan tèt nou, si Bondye pèmèt nou wè ane sa, n ap gen chans viv albòm Frè Alexis. 5 oktòb 2019 k ap vini la, Melomania Group bay nou randevou nan Santo Domingo pou Festival Haitianos en Alabanzas. Festival Haitianos en Alabanzas ou tou senpleman Festival Ayisyen an Louwanj, se yon festival ke Melomania Group ap òganize chak ane an Repiblik Dominikèn nan objektif pou kapab reyini kominote evanjelik ayisyèn nan pou kapab adore, loure Bondye ansanm. Ane sa se premyè edisyon an l ap reyalize nan Santo Domingo. Adrès lan se Avenida 27 de Febrero, esquina Isabel Guiard, nan Primera Iglesia Nacional de la Cristianización ki twouve li nan zòn Pentola. E nan premyè edisyon an n ap jwenn Frè Gab, Delly Benson avèk tout ekip li. E n ap jwenn DJ Sagesse. E n ap jwenn an pakèt lòt atis envite tou. Alò, se pa chè, avèk yon kontribisyon de 400 pesos sèlman w ap ka patisipe nan pwogram sa, si toutfwa ou twouve w an Repiblik Dominikèn, espesyalman nan kapital la, donk, paske w ap kapab patisipe san pwoblèm avèk sèlman 400 pesos, w ap kapab achte kat ou pou al anime, louwe, beni nanm ou avèk Frè Gab, Delly Benson epi tout lòt atis k ap gen pou pèfòme nan festival sa a. N ap pouswiv avèk enfòmasyon yo konsènan pwogram yo toujou. Evanjelis Juventud se ak tèm sa a HDJM ba nan sant Repiblik Dominikèn pou yon sware de glwa e d'adoration avèk Frè Gab, Salomon Lira di Salil, Jude Meina, Mister Lee avèk yon pakèt lòt atis. Pwogram sa a ap reyalize 29 septanm 2019 k ap vini la a nan Santiago, jan m te di nou an. W ap bezwen sèlman 300 pesos pou kapab patisipe nan pwogram sa a. Mwen pral kite adrès la pou nou, n ap ka wè adrès lan epi si tout fwa w nan zòn Santiago, Repiblik Dominikèn, w ap kapab al beni nanm ou nan pwogram sa a. Tanpèt la pa la pou lontan se tit dènye mizik Jean Claude Dérivé Zoom ki soti avèk Zoom Video. Jean Claude Dérivé Zoom ou tou senpleman Mesye Zoom ke moun yo pa tèlman tande sè dènye tan, men sa pa vle di ke li pap travay. Ebyen li pote pou nou yon nouvo mizik ak tout video ki titre Tanpèt la pa la pou lontan. Nou kapab di se yon trè bèl mizik. Donk nou envite w tande ti kal nan mizik sa epi ou kapab al enjoy rès mizik la, al enjoy rès mizik la sou YouTube. Depi w ale sou YouTube ou ekri Tanpèt la pa la pou lontan, donk w ap jwenn mizik sa, ou kapab tande rès la. N ap jis kite yon ti kal pou ou kapab tande epi w ap gen chans al tande rès lan sou YouTube si tout fwa ou renmen mizik lan. Nanm mwen kriye, se tit dènye mizik Sandy Almazor ki soti 4 septanm ki sot pase la. Mizik sa soti, men li pa soti ak video, donk se yon trè bèl mizik, Nanm mwen kriye. Se yon trè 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 bèl mizik, donk mwen envite w al tande li, al tande li, li sou YouTube, ou kapab al telechaje l tou, osinon achte l sou CD Baby, Spotify, Google Play, Amazon, etc. Ou kapab achte li, tande li pou kapab sipòte atis la. N ap kite yon ti kal, ou kapab goute l oubyen gen yon ide de mizik la epi ou kapab al telechaje sou entènèt la si tout fwa ou enterese avè l. Mezanmi se la nou mete yon fen nan premyè sòti nouvèl sou kretyen yo. Nouvèl sou kretyen yo se yon mini jounal nou pote pou nou kapab pale w de sa k ap pase nan sektè evanjelik la, kisa atis yo ap regle, kilè y ap soti mizik, kilè yo te soti mizik, albòm, eksetera, kijan y ap bouje, sa k ap pase, tout enfòmasyon ki gen rapò a sektè evanjelik la. Donk, n ap fè tout sa k posib pou kapab jwenn yo nan nouvèl sou kretyen yo. Nou kapab di se premyè soti nou, donk kapab toujou gen ti erè, kapab toujou gen fay, donk n ap tann konsèy ou, n ap tann sijesyon ou, d'une fason lè n ap soti pwochèn edisyon yo pou nou kapab pote koreksyon ladan yo. Mèsi paske ou t ap swiv nou. Si w potko abòne a chèn YouTube la, ou kapab abòne avè l, al like paj Facebook nou an, al follow nou sou Instagram, sou Twitter tou. Donk sipòte nou. Sony Promo Évangélique se yon rezo ki tou nèf, ki fenk ap grandi. Donk nou bezwen sipò anpil anpil pou nou kapab avanse. Mèsi paske w t ap swiv nou. W ap rejwenn mwen ankò pou yon lòt edisyon nouvèl sou kretyen yo.